Se toujou yon plezi pou nou salye ou menm fanatik Enspirasyon École de Guitare epi chanèl YouTube nou an ki se Duckens La Musique. Alò, nou salye ou e nou espere ke tout videyo nou te bay deja yo te itil ou anpil. Jis kounye a nou kontinye ap ba w bon dòz toujou, bagay k ap itil ou pou tout yon vi. E sa ki pi enpòtan nan pwogram nou an, se metòd woutin ke nou ba ou pou fè yo nan enstriman an. Alò, nou kwè ke w ap ba nou atansyon pandan kèk minit nan videyo sa a kote ke nou pral pale w de akò minè sizyèm, jan nou te pwomèt ou an, pou akò sa yo, kòman w ka fè yo pa metòd woutin nan gita a. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa a, swa ki tonbe sou, se sou premye videyo ou tonbe se videyo sa a, jan w wè n ap eksplike w akò yo nan gita a, nan videyo sa a, se konsa nou eksplike w tout lòt akò yo ki gen rapò avèk majè setyèm, minè setyèm, diminye setyèm. Se konsa nou eksplike w tout akò sa yo tou, dakò? Pa egzanp, si ou fèk ap gade videyo a, ou menm ki fèk wè chanèl nou an, jis chèche sou chanèl la, abòne, epi swiv videyo nou yo, w ap wè kote ke nou pale de akò 4 son yo, ki se toujou menm metòd sa a nou bay. Kòman w ka fè yon akò majè setyèm, yon minè setyèm, minè majè setyèm, epi diminye setyèm avèk minè 7 mwens 5 tou. Nou pale de tout akò sa yo, kòman w ka fè yo nan gita san w pa bezwen genyen metòd sòlfèj pou fè yo. Ou konprann? Kòman w ka konprann yo sou gita a menm. Alò pa bliye abòne avèk chanèl la, epi abòne avèk paj Facebook nou an, renmen paj la tou. Ou menm ki fèk dekouvri nou, abòne. Ou menm tou ki abitye gade videyo yo, pataje l. Ou menm ki fèk dekouvri, eseye swiv. Si w wè sa enteresan, pataje l avèk yon zanmi w. Pa fin gade san w pa pataje l, dakò? Men ou menm ki konn gade deja pwogram sa a, ou konnen sa deja. Depi w ouvri videyo a sèlman, premye sa w fè se pataje. Pataje avèk lòt zanmi w pou yo ka jwi de konesans sa yo ke n ap bay. Alò, chak akò n ap bay, nou toujou ba ou yon ti prensip sou metòd, avan nou pale w de metòd woutin yo, nou toujou pale w de teknik sòlfèj yo. Bon, kòman w ka ekri akò sa yo teyorikman, dakò? Si ou ta bezwen ekri akò sa yo. Ou menm ki fè sòlfèj, w ap konnen sa byen. Ou menm ki pa fè sòlfèj tou, w ap gen yon ti ide de yo, kòman w ka ekri akò sa yo. Men prensip nou toujou bay, se apati de gam majè pou ekri akò sa yo. Kòman w ka sèvi ak gam majè a pou ekri akò sa yo ke n ap pale w la. Yon akò minè sizyèm kòman li ye? Se yon akò minè epi w ajoute sizyèm degre gam w ap fè akò a, dakò? Pa egzanp, si m ap fè akò de re minè 6, m ap itilize gam de re, dakò? M ap fè akò re minè, kote ke m ap gen yon tyès minè swivi de tyès majè, k ap re fa epi fa sòl ki ban m yon tyès majè, fa la, padon, ki ban m yon tyès majè, paske lè m sot nan re pou m rive nan fa, m gen yon ton edmi, de fa avèk la, m gen de ton ki ban m yon tyès majè. Alò, pou gen premye triyad sa a, li ban m yon akò minè, dakò? Epi m ajoute sizyèm degre gam re a sou li, ki vin ban m minè sizyèm nan, ki se si. Kounye a, akò de re minè 6 l ap ban m se akò re minè a, ki se re fa la, epi si k ap sizyèm nan. Si m bezwen la minè, m ap fè akò de la minè, ki se la do mi, ki ban m akò minè a, epi m ap ajoute sizyèm degre pou gam la. Kiyès ki sizyèm degre nan gam la? Se fa dyèz. Sa vle di se fa dyèz la m ajoute sou akò la minè a ki vin ban m la minè 6 la. Si m ta bezwen do minè 6 tou, m ap fè se do minè ki ban m se do, mi bemòl, sòl, k ap ban m akò do minè, epi m ajoute sizyèm degre pou gam do a ladan l ki se la. Dakò? Lè sa a l ap vin ban m la minè sizyèm. Alò, m panse ke nou p ap gen difikilte pou nou ekri yon akò minè sizyèm ankò, nou menm ki konnen gam majè byen. Dakò? Sa vle di nenpòt akò minè 6 ou bezwen, se akò minè ou te konn fè a, ou ajoute sizyèm degre nan gam nan ladan l. Pa egzanp, si m ap fè akò de fa minè 6, m dwe teni kont de gam fa majè. Si m ap fè akò de sòl minè 6, se gam de sòl. Sa vle di sizyèm m pral ajoute a, se pa sizyèm kòmsi si, pa egzanp, si m ap jwe nan gam de do, m bezwen la minè 6. Se pa sizyèm gam ki pou gam de do a m pral ajoute nan akò m nan, men se sizyèm ki pou gam de la a, paske se akò de la m ap fè, dakò? M espere ke nou p ap gen difikilte pou nou fè sa yo, pou nou ekri akò yo, akò minè sizyèm yo, si nou ta bezwen ekri yo, nou p ap gen pwoblèm pou nou ekri yon akò minè 6. Pa bliye, kèlkeswa enstriman w ap jwe, se menm fòmil la w ap bezwen pou ekri akò a. W ap jwe pyano, se menm jan an, w ap soufle enstriman ki avan yo, menm bagay la. Sa vle di pou gon akò minè sizyèm, se menm akò minè ou te genyen an, w ap ajoute sizyèm degre gam nan ladan l epi akò a l ap minè sizyèm. M panse nou tout kounye a ap ka ekri yon akò minè sizyèm. Nou prale kounye a nou pral ba w yon ti teknik kòman ou ka fè akò sa yo nan gita san ou pa bezwen konn tout detay n ap di la yo. Si w pa t konn pyès sa yo, kòman ou ka fè akò sa a nan gita, toujou menm prensip la, kòman m ka fè sou senkyèm kòd, sou katriyèm kòd epi sou sizyèm kòd. Dakò? Kòman m ka fè akò sa yo sou kòd sa yo. Si m ap sèvi, m ap fè tankou nòt fondamantal la sou kòd sa a, akò m ap fè a, kòman m ka fè l? Si se sou senkyèm kòd la nòt prensipal akò a ye, sou katriyèm kòd la, oubyen sou sizyèm kòd la, kòman m ka kenbe akò sa a san m pa t bezwen genyen fòmil teyorik sa yo m ap di la yo, dakò? Nou pral eseye fè sa byen paske m kwè a sa gen plis mizisyen ki avanse avèk sa n ap di yo. Dakò, lè nou bay prensip woutin yo, nou wè gen plis mizisyen ki adapte yo avèk yo ke prensip nou bay pou sòlfèj yo. Sou senkyèm kòd la. Kòman nou ka fè yon akò minè 6 avèk nòt fondamantal la sou senkyèm kòd la ki se kòd la? Si m ta bezwen re minè sizyèm la, kòman m ap fè re minè sizyèm? M ap fè re minè sizyèm nan, m ap mete dwèt 2 a sou senkyèm kòd la, dakò? Dwèt 1 an, m mete l sou twazyèm kòd. Ou wè, yo pa nan menm kaz. Dwèt 1 an nan kaz ki avan dwèt 2 a. Dwèt 3 a li sou premye kòd, dakò? Nan menm kaz avèk dezyèm dwèt la. Epi dwèt 4 la li sou dezyèm kòd. La m pa jwe katriyèm kòd nan akò m nan, dakò? Ou wè jan l ye la, se yon kòd ki toufe l ye. Sa vle di li pa ka jwe la jan l ye a la. Ou konprann? Paske m fè dwèt sa a pran ladan li. Ou wè la? La a m di sa se yon akò re minè sizyèm. Ou konprann? Jan m fè l la. Ou konprann? De dwèt sa yo nan menm kaz, pa bliye. M gen dwèt sa a ki sou twazyèm kòd, senkyèm kòd, dwèt ki sou nòt akò a menm. Premye kòd, menm kaz, ou konprann? Li nan menm kaz, li sou premye kòd. Dwèt 4 sou dezyèm kòd, men yo pa nan menm kaz, dakò? Li nan kaz ki aprè de dwèt sa yo. Epi, si m bezwen do minè 6, menm jan. Menm jan, depi m toujou ap, depi m aranje dwèt yo menm jan. Si. Si m bezwen mi minè sizyèm, menm jan, ou konprann? Minè sizyèm. Depi e fòm sa m kenbe, se yon minè 6 li ye. Ou konprann? Vle di, m panse ke nou p ap gen difikilte pou nou kenbe yon akò minè sizyèm sou senkyèm kòd la. Ou konprann? M panse nou tout ap gen, kounye a, nou rezoud pwoblèm sa. Nou tout ki te gen pwoblèm pou nou fè yon akò minè sizyèm avèk nòt prensipal la sou senkyèm kòd, pwoblèm sa a rezoud kounye a. Ann ale pou yon lòt kòd kounye a la. Nou prale pou katriyèm kòd la. Kòman m ka fè akò sa a sou katriyèm kòd? Nou prale pa metòd ki pi fasil la. Moun ki konn fè akò minè sou katriyèm kòd konsa. Pa egzanp, la m fè la minè. Ou konprann? Kounye a, kòman m ka fè l minè sizyèm la? M ka ajoute dwèt 4. Ou konprann? Nan menm kaz avèk dwèt 3 a. Sou dezyèm kòd, epi m di, sa a se yon minè sizyèm. Ou konprann? Si m bezwen fa minè 6, men menm jan m kenbe fa minè, epi m ajoute dwèt 4 sou dezyèm kòd. Nan menm kaz avèk twazyèm dwèt la. La m di, sa a se yon fa minè 6. M bezwen sòl minè 6, menm jan. Sòl dyèz minè sizyèm. Ou konprann? Tout akò m kenbe fòm sa a, se yon minè sizyèm yo ye. Ou konprann? La m nan do minè sizyèm la, sou katriyèm kòd. Ou konprann? Se dwèt 3 a ki sou nòt ki pote non akò a, dakò? Nòt prensipal la. Sa m di, se yon akò minè sizyèm ke l ye. Aprè sa, si m bezwen fè yon akò minè sizyèm sou katriyèm kòd la ankò, m gen yon lòt fason m ka fè l. Si m pa ta vle fè fason sa a, m ka pratike yon lòt fòm akò minè 6. Pa egzanp, nou konn kenbe minè fòm sa a tou. Non sèlman fòm sa a. Pa egzanp, si m bezwen la minè, m ka kenbe la minè konsa. Konsa tou, m ka kenbe la minè konsa. Li se toujou la minè li. Ebyen, si m nan fòm akò la minè sa a, pou l minè 6, m sèlman retire dwèt 4 la. Ou wè? M retire dwèt 4 la nan akò a ki te sou dezyèm kòd la, epi akò m nan minè 6. Kòman l kenbe la a? Se dwèt 1 an ki bare, li tou sou nòt prensipal la tou. Dwèt 2 sou premye kòd, epi dwèt 3 sou twazyèm kòd. Ou wè? Chak dwèt nan yon kaz. Epi m di sa a se yon minè sizyèm, la minè sizyèm. Si m bezwen sòl minè 6, m vin nan sòl. M bezwen fa minè 6. Sa vle di m gen, m ka kenbe fa minè 6 la konsa. Konsa tou m ka kenbe l konsa. Ou konprann? La minè 6, m ka kenbe l konsa. Konsa tou m ka chwazi kenbe l konsa. Lè sa a, se lè m kenbe fòm sa a, se dwèt 1 an ki nan nòt prensipal la. Men lè m kenbe fòm sa a, se dwèt 3 ki nan nòt prensipal la. Alò, m kwè ke nou p ap gen difikilte pou nou kenbe akò minè sizyèm sou katriyèm kòd. M ba nou de fòm pou katriyèm kòd la. Nou menm n a chwazi youn ke nou pi alèz nou itilize. Men pafwa tou, sa ka rive se sa ou itilize plis. fè minè, minè majè 7, minè 7, minè 6. Sa vle di se fòm sa w ap toujou pi souvan itilize, oubyen ou ka fè konsa. Ou konprann? Ou chanje fòm nan pou vin fè lòt minè 6 la. Dakò? Men m kwè ke nou p ap gen pwoblèm pou nou fè minè 6 sou katriyèm kòd ankò. Nenpòt akò, ou kenbe fòm sa, ou gentan konn se yon minè sizyèm ke l ye. E nan nenpòt mizik tou ta wè akò sa a tou, ou p ap gen difikilte pou fè l, paske kounye a, ou konnen kòman yo fè yon akò minè sizyèm. Nou prale kounye a pou sizyèm kòd la. Kòman m ka fè akò sa a sou sizyèm kòd? Sa vle di a nòt prensipal la sou sizyèm kòd. Sou sizyèm kòd la, se dwèt 2 m ap mete sou nòt prensipal akò a. Pa egzanp, si m ta bezwen kenbe la minè 6, m ap vin nan la, wè sòl la, ok, m mete dwèt 2 m, epi m mete dwèt 3 sou twazyèm kòd, dwèt 4 sou dezyèm kòd. Tout dwèt sa yo nan menm kaz yo ye la, dakò? Dwèt 2 a, li sou sizyèm kòd, dwèt 3 sou twazyèm kòd, dwèt 4 la li sou dezyèm kòd la. Tou le 3 nan menm kaz. Epi dwèt 1 an, m mete l sou katriyèm kòd nan kaz ki avan 3 dwèt sa yo, dakò? Akò m nan vin kenbe sou 2 kaz. M panse nou p ap twonpe nou tou nan chema yo. Paske chak akò yo, n ap wè chema yo, n ap wè kòman akò a kenbe. Dakò? La a m fè la minè sizyèm. Si m bezwen sòl minè 6, se menm jan. Sòl dyèz, la dyèz minè 6, si minè sizyèm, m gen do minè 6, menm jan, ou konprann? Sa vle di depi m kenbe akò a fòm sa, li minè 6. Pa bliye m di nou se dwèt 2 sou nòt k ap pot non akò a, dwèt 3, twazyèm kòd, dwèt 4, dezyèm kòd, epi dwèt 1, katriyèm kòd la. La m pa jwe senkyèm kòd nan akò a. Dakò? Wè senkyèm kòd la m pa jwe l. Li toufe la. M pa jwe ni premye kòd tou nan akò sa. Ok. Pou akò minè sizyèm yo, yon ti rapèl pou nou, sou senkyèm kòd se konsa. Dakò? Dwèt 2, dwèt 1 sou twazyèm kòd, menm kaz a dwèt 2 sou premye kòd epi dwèt 4 sou dezyèm kòd. Pou minè 6 sou katriyèm kòd, se fòm sa m ba nou, oubyen fòm sa. Aprè sa, pou sizyèm kòd, m ba nou fòm sa. Ok, nou rezoud pwoblèm afè akò minè sizyèm nan. Kounye a, kote ke yo itilize akò minè sizyèm plis lè y ap jwe nan gam majè yo, oubyen gam minè tou, kòman, kibò m itilize minè sizyèm? Yo itilize minè sizyèm se sou sizyèm degre e dezyèm degre. Men li gen yon nòt altere ladann lè w fè l sou sizyèm degre. Men lè se sou dezyèm degre gam nan w fè l, li pa gen nòt altere ladann. Pa egzanp, si m ap jwe nan do m fè re minè 6, nòt ki fè l 6 la se si a ki fè l minè 6 la. Sa vle di m toujou nan gam de do la, paske 6 se setyèm degre pou gam de do. Sa vle di si m ap jwe nan an do, m fè re minè sizyèm, li pa yon pwoblèm paske re minè 6 li fè pati, nòt ki fè l minè sizyèm nan, ki se si a, ki vin ajoute kòm 6 la sou minè a, li se yon nòt ki fè pati gam nan. Men, lè se la minè sizyèm fè, li gen yon nòt altere ladan l, ki se yon fa dyèz. Pi souvan, gen mizisyen ki konn itilize akò minè 6 la sou sizyèm degre a, se nan plas kote y ap fè kat dyèz diminye yo konn itilize akò sa. Olye yo fè kat dyèz la, yo fè 6 la minè 6, ki toujou gen nòt kat dyèz la anndan l. Se kat dyèz gam do a ki rann sizyèm degre a vin yon akò minè sizyèm lè w fè l. Dakò? Egzanp, lè m fè akò de la minè 6, se fa dyèz m ajoute anndan akò la minè m nan. Sa vle di fa dyèz li pa fè pati gam de do a, nòt sa a vin yon nòt altere pou gam nan. Men yo souvan fè akò sa a, se ou konn wè re minè vin aprè l. Men se kòmsi se yon pasaj moun nan konn ap fè, li konn ap jwe yon chan, olye l fini l sou premye, li fini l sou sizyèm, e aprè sa li fè yon akò. Pa egzanp, ou konn wè nan mizik sa a, lè y ap fini l le pi souvan, quelle assurance, moun nan konn di, Glwa etènèl a mon Redanmtè. Donk, si m pran gam de do a, m ap eseye pran yon ti egzanp a chan sa a pou nou, kote ke yo konn mete minè sizyèm nan, yo konn fè l, quelle assurance, yo konn mete l nan fen mizik sa a. Glwa etènèl a mon Redanmtè. Ou konprann? Pou l al fè dezyèm nan, li konn fè sa minè sizyèm nan tou. Ou konprann? Piske l pral gen dezyèm aprè. Konsa tou ka wè moun ap chante. Chantons du Sauveur la tendresse. l fin fè 6 la, li fè l minè sizyèm. Si moun nan vle fè konsa, Konprann? Li fè, w ap wè li fè yon minè sizyèm sou 6 la anvan li fè dezyèm degre a. Sa vle di, m panse ke nou p ap gen pwoblèm, nou konn tande sa yo kanmenm. Dakò? Men, n ap gen plis detay sou yo, se lè nou pral fè sa yo rele akò de pasaj. M ta swete nou youn pa rate playlist sa ke m ap ba nou an. N ap fè live sou yo tou. Dakò? Sou akò de pasaj yo, n ap live, w ap ka poze kesyon. Pandan w poze kesyon an, n ap tou ba w repons lan la avèk enstriman nou tou. Ou konprann? N ap tou ba w eksplikasyon epi tou ba w repons lè n ap fè live yo. Sa vle di nou pral travay kèk mizik ansanm pou nou montre w kote w ka fè pasaj yo, epi n ap ba w egzanp kote w ka mete tout nan lòt chan jan w vle. Ou konprann? Epi dokiman yo tou, pa neglije mande nou dokiman yo, se sèl fason w ka ede nou tou ou menm lè w pran yon dokiman nan men nou ki gen tout aranjman ke n ap di yo. Paske nou gen tout aranjman sa yo, ki akò w ka fè lè w pral fè yon akò, ou konprann? Sa vle di nou pral pale w plis de menm akò sa yo n ap di w la lè nou nan travay n ap fè pou sou akò de pasaj yo, kòman nou ka pase avè yo. Men sa w bezwen konnen, minè 6 la kanmenm ou konn tande l jan m di w la. Men ou gen dwa pa t konnen si se akò sa a l te ye, nou kèk nan nou, ou konprann? Men, lè m fè l sou dezyèm degre a, jan m di nou an, li pa altere. Li pa gen nòt altere. Se menm jan m ka fè minè 6 nan plas senkyèm. Si m gen yon kote m pral fè sòl, m ka fè yon re minè 6 nan plas li. Ou konprann? M fin fè re minè epi m fè re minè 6 pou m vini sou do a. Dakò? Li pa pwoblèm. Ou konprann? Sa vle di akò minè 6 la, nou ka fè l sou dezyèm degre a, ni sou sizyèm degre a tou. Men lè nou nan akò de pasaj, jan m di nou an, m pral ba nou tout egzanp yo nèt nan avèk mizik, dakò? Pandan ke mizik lan ap jwe, epi nou menm nou pral fè akò sa yo sou yo. N ap jwe l senp, epi nou pral mete akò sa yo sou yo, dakò? M ta swete nou tout, menm ou menm ki jwe pyano tou, eseye abòne avèk chanèl sa a pou lè n ap fè akò de pasaj yo, paske se pa yon kesyon de gita ni pyano. Paske pyano devan w, se sa k fè gen anpil mizisyen ki gentan mande nou teknik nan pyano tou jan m bay yo nan gita a, kòman yo ka fè akò yo pa metòd woutin nan gita, nan pyano a, kòman yo ka fè l tou si se nan pyano. Gen moun ki di non pa gen sa, èske l egziste? Wi genyen l. Gen metòd woutin pou fè akò nan pyano san w pa t bezwen gen fè etid sòlfèj. San w pa bezwen gen teyori kòman akò a ye, yon akò minè, ki fòmil yon akò minè 7, ki fòm. Gen yon metòd woutin pou fè sa. Alò tann m ap ba nou metòd pou pyano, lòt semèn m ap vin avèk sa pou nou, nou menm ki gitaris tou ki ta renmen konnen yo nan pyano sa nou fè nan gita yo, nou pral ba ou kòman w fè akò 3 son nan pyano, tankou majè, minè, diminye, ki p ap anpil videyo menm jan avk pwogram sa, dakò? Yon sèl videyo m ka ba nou akò 3 son yo, dakò? Aprè sa, n ap gen pou n aprann akò septyèm yo tou pou pyano, epi lè n ap fè live yo pou gitaris a gita w nan men w, piyanis avèk pyano nan men w, kote ke nou pral fè aranjman nan yon lòt nivo, ou pral chanje nivo jwe w, dakò? Kote ke ou pral jwe nan yon lòt nivo. Pandan w pyano devan w, m ap di men kisa pou fè, men ki akò pasaj pou nou fè, men mizik n ap jwe a, ou konprann? Nou tout, n ap gen mizik nou pou nou travay, eseye fè akò sou kèk mizik ke m ap di nou n ap gen pou n jwe. Epi, pou ou menm tou ki jwe pyano, jan m di nou an, pyano devan w, n ap fè travay la byen. Se sa k fè, m oblije ap bay akò sa yo sou pyano, men chanèl nou an, n ap wè se yon chanèl gita l ye, se yon paj gita l ye tou, paj Facebook la. Men, gen anpil pyanis k ap mande nou sa, pou nou ba yo yon teknik, woutin pou yo fè akò yo, menm jan nou fè yo nan gita a, pou nou ba yo. Gen kèk gitaris tou k jwe gita, ki di yo konn fè ti kout pyano tou, yo ta renmen gen metòd woutin sa a pou pyano tou. Alò, n ap vin avè yo pou ou. Aprè sa, lè nou fin vin avèk tout bagay sa yo pou ou, nou pral kòmanse fè live yo kounye a, nou pral aplike akò sa yo. Paske lè w konn akò yo, pa bliye m di w sa, ou ka konn non yon akò, ou gen dwa ka kenbe l nan enstriman an, sa pa vle di ou konnen akò a pou sa. Lè w konnen yon akò, se lè mwen sonnen l, ou tande l, ou di m sa se tèl akò m fè, se lè tou ou gen yon melodi ki mande pou ta fè akò sa, ou konnen ou ka fè l, dakò? Pa egzanp, si w ap jwe yon mizik, gen yon kote ou ka fè akò sa, ou gentan konnen se sa ou ka fè, lè sa a ou ka fè apèl a akò sa. Se lè sa ou konn akò, paske se yon son li ye. Depi w pa ka tande son an pou w idantifye l, ou pa ka konnen sou ki melodi pou w anplwaye l, ou mèt t ap kenbe l, ou mèt te konn kòman pou w ekri l, ou pa ka di w konn akò a, dakò? Se sa k fè n ap ba w ti teknik sa yo, kòman w ka aplike akò sa yo ke nou di w yo. Bon, se pa sèlman w konn non akò, w konn kòman l kenbe, men kote m ka pase l. Ou konprann? Nou pral sèvi avèk kèk chan ke ou konn tande trè souvan, sitou nan mizik yo konn chante legliz yo, gen kèk lòt mizik tou nou ka pran, kote ke nou pral fè w wè bote. pasaj sa yo, dakò? Nou pral pale w de akò pasaj yo, kote ke nou pral mete setyèm, minè setyèm, minè majè setyèm, e diminye yo tou n ap met, n ap itilize yo, minè sizyèm yo tou n ap itilize yo. Akò nou pale w la yo, se yo nou pral itilize nan mizik yo plis. Aprè sa, ou ka gen yon lòt pwogram ankò ki pale w de plis akò. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, epi pataje l avèk zanmi w, pa kenbe sa pou kont ou. Depi w jwenn videyo, premye sa pou w fè, se pataje l. Si w konnen yon zanmi w ki jwe piyano, di l vin sou chanèl sa a, lòt semèn li pral aprann konn kòman l ka fè tout akò yo nan piyano a san l pa bezwen te gen yon liv kote ki akò sa yo ekri. Sèlman sou piyano a n ap montre fè yo. Ou konprann? Nan piyano a menm, kòman w ka chache yon akò minè setyèm san w pa bezwen te genyen l ekri yon kote, avèk touch klavye piyano a menm, kòman w ka konprann klavye w byen, menm jan m ede nou konprann gita a byen nan akò yo, nan gita a byen an, se konsa nan piyano a tou, nou pral montre w konprann klavye a byen, kòman w ka fè akò yo nan piyano a menm, san w pa bezwen gen liv ki ekri akò yo, menm si w pa gen teyori pou ekri akò yo tou, kòman w ka fè yo nan piyano a. Dakò? Alò, m espere ke n ap ba w yon ti tan, travay videyo sa yo pandan fen semèn sa a nèt, tout videyo ke nou lage yo. Epi lòt semèn, rete tann kote ke nou pral ba ou tout sa nou di w la yo nan gita a, nou pral ba ou yo nan piyano.